pou mwen, ou mèt fè tout 2 mwa aprè karantèn, ou mèt ret avè m pou tout vi w, mwen pa gen pwoblèm cheri. Men a yon kondisyon cheri, fòk ou ouvè telefòn ou pou pale a papa w, pou papa w ka konnen w byen cheri. Enben ok, m ap fè sa cheri, m pa bezwen pè. Kiyès sa? Wi, m di si Kapèdi nan kay la. Kapèdi? Wi cheri, sò mwen la. Non, li pa dwòl la. Kòman l pa dwòl? Se ti gason k ap travay kot papa m nan wi. E, nan kòl mande kot papa w la Kapèdi. Enben, talè menm! Ki gran frè misye ye? Non, li pa dwòl isi la, non baby, non. Enben ok, ban m fè yon jan pou m voye l ale. Talè menm! Yo, m ap vini menn. Talè menn. Ay James monchè men, poukisa w lòk pòt sa man? Poukisa w lòk pòt la man? Sa k pase? Konbyen zè pou w vini? Vini. Ah monchè men, ou wè m pa rantre yèswa, ou pa wè m enkyè menm. Kòman m pa enkyete m nan sa vle di? M pa dòmi menm yèswa non menn. Bon wè, detanzantan m ap leve al gad devan si w pa vini. Monchè. Sa yo, bon moun anndan avè m la. Ti piti la vini, l ap fè tout 2 mwa karantèn nan avè m. M ta swete l pa met tout 2 mwa karantèn nan. Oh, sa vle di, yo, si w pase dèyè a, lè bout sak diri, yo, ou konn sa w oblije fè? N ap ouvè lè n. Talè, talè, lè l vini pou 2 mwa, li tou vin a chanm li? Li vin a chanm li nan kay la la? Sa moun vin a chanm li? Bon, ou konnen se yon sèl chanm ki gen pou nou 2 a, pou yon moun vin fè 2 mwa, James? Sa vle di, sa vle di, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay, ou entèlijan. E paske m pa peye kay la? Talè, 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 e pa kesyon peye kay la, ou entèlijan. 2 mwa sa la, si w ta fè yon ti kòb nan kòl Mado a, kenbe l, m ap fè yon ekonomi, mwen menm nan travay la, m ap kenbe kòb mwen. Yo, mwen sèvi la, si w pase la, lèt, diri, m pa ka pale fò. Yo, wè, wè, wè tout, ou te kite, èske w te kite yon bagay la? Gade, yo, wè, bon, gade, nou pa t gen yon grenn grenn ladan, n pa t gen anyen. Men lèt, m poko menm fin ranje rès bagay yo non. Baz, ou ta di se yon kote l ale l fè yon pakèt moun vin la. Anndan la plen. Yo, ou konn sa w ap fè? Oh! Poze m. M ap fè erè mwen menm. Ekstrè de mak, lèt, tout bagay nèt achte baz. Oh! E jan m ap di. Gen, sa yon geto rad, yon geto rad, wi. Yo, li poko glase monchè, menm bagay la la, li glase monchè. Yo, nou pral byen pase monchè. Ou konn sa w fè? M ap pran dòmi dous la. W a dòmi nan sal la. Ou mèt, li mèt ret nan chanm nan. On moun konsa ka ret. Ah monchè. Li pa bezwen vin a chanm ankò. Ou pa wè? Yo, nou pral byen pase piti. E talè, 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 talè. Sa w genyen? Gade. Kòman sa w, ki kote ou prale? Sa w bezwen konnen si m te mwen ban m di. Enben, e pa isit la m travay ankò? E pa isit la m travay ankò? Kiyès ki pote kòmand ale la? Ou pa bezwen konnen. Pou yon sèl moun tout kòmand sa yo? Wi. Manman. Sa yon lasirèn, ha? Sa w gen la? Talè, talè, talè. Sa w gen? Mwen menm isit la, yo peye m pou tout bagay. Mwen menm, patwon an peye m pou tout bagay isit la. M pa kwè nan karantèn nan, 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 nan. Se retire n ap retire biznis lan, nou pral mete l yon lòt kote? E papa ak pitit na degaje nou. M deyò a tande, si se yon kòmand w ap voye ale, w a rele m. Ou gon boul? Fò m wè fanm sa k anndan. Fò m wè ti fanm sa k anndan. Kijan l ye? Kijan l ye? Yon ti sexy? Sa w fè? Kijan l ye? A ka pèdi monchè. Ann al montre m papa. Gade, m pa vin pran kout manchèt nan Sendomeng la non frè m. Kòman ou pral pran kout manchèt la? Talè la, talè, talè. James, yo, ou pa konn ou isi anvan m, menm konn isi la. Ou pi gran, ou pi gran dakò. Vin chita, vin chita. Vin envesti. James. Chita, chita, chita. James. Chita, ka pèdi. Bon, m sa k nan tèt mwen m p ap retire l non. Wi se sa di m non, mesye Paul Malo sa ki te gen foto la, sa l ye pou mwen. Kòman sa l ye pou mwen? Jounalis ou ye? An bon jounalis mwen ye. Oh, fò m ta poze kesyon sa? Pa di m konsa ke mesye Paul Malo an te dòmi la non. E menm lè l te dòmi la, gon pwoblèm nan sa? Wi gon pwoblèm nan sa, ou sonje mesye m nan, jan w t ap pale lèd avè m e jan w t ap pale lèd avè m tou, m pa kwè w ta vin pran mesye Paul Malo a pou w ta dòmi. Ey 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 ey! Bon m di w yon bagay, se pa ou k pou di m ki moun pou m chwazi ok, dayè sa w di a la mwen menm m pa ka di l, ou soumoun twòp. Men m ka ba w konsèy, pa rantre sou moun ou mele sa. Wi! Men w te ka foure bouch nan afè pa m. Yo, m konnen men, men fò m ye men, fò m pale avè w. Wè manzè men, manzè ap travay nan Kòlmado a. Ala ap travay nan Kòlmado a, pitit mèt Kòlmado a. Hein? Pitit. li ye? A patwon, patwon an se papa manzè, patwon an. Sa w di m la? Manzè se yon timoun li apèn li 18 an. Manzè poko nan renmen non. Poko nan renmen. Bon, yè swa l manke touye m. Lè w di KP di a la, li pa di, lè l di KP di. Sa k fè mwen leve tout bagay sa yo? E pitit, pitit mèt Komadwa ye? Li pi bon wi men. L ap ka pran plis bagay lè pitit mèt Komadwa ye. M p ap soufri grangou ankò. Ok. Ou p ap soufri grangou ankò paske manman w p ap ret nan kay la. Pran ti valiz wouj lan pou mwen. Kòman w p ap rete M gen kèk rad ladan l. M ka manje tout bagay sa yo. M gen kèk rad ladan l, pran ti valiz wouj lan pou mwen. Sa w di la men? M ka fè ti pase m ap pase vin manje. Li pi bon pou nou monchè. Li nan kòl madwa la, l ak yon manchèt nan men l. Epi, li andyable. Li panse se mwen menm paske m dòmi deyò yè swa. Li panse se mwen menm. Baz, maten an premye sa m di lè l leve a, m di l fò l ouvè telefòn li pou l pale a papa l. Ou konnen m pa janm dakò bagay konsa. Si se pa sa ou ka di m nan kidnape. Si se te yon lòt fanm, m pa t ap gen pwoblèm pou m dòmi sou galri a. Paske depi gen manje mwen menm, depi vant mwen anfòm, m pa bezwen konn kote m ap dòmi. Ou konnen kòman Kapèdi ye. Non, m dakò. Men, menm lè w pa fè l konn kote l ye. Non, fè l konnen kote l ye. Fè l konnen l vivan. Fè l konnen kote l ye a, p ap la vin chèche l non. O, ou fou menm. Depi l vin chèche l la, e bagay sa yo ki la non. Mwen menm, m gon lòt istwa tou, men m p ap ka esplike w pa m nan kounye a non. Yè anba kidnapin mwen dòmi. Yon fanm, genlè pou karantèn nan la, fanm yo se sa y ap fè. Pandan m al bay yon kòmand ale. Yo, medam yo reflechi byen pandan karantèn sa a. Monchè, nan sitiyasyon pa w la, mwen lave men m. M gon ti valiz wouj anndan, wè, men mwen lave la. Kòman ou gon ti valiz wouj anndan? M gon ti valiz wouj anndan, al pran l pou mwen, pou m al, pou m al, m ap retounen nan kidnapin. Pran valiz la pou mwen, m pral jwenn. Ou pa jwenn lòt fanm nan? Al fè, ey, fè foto wi. Fè foto, fè foto. Degaje la, pa t voye kidnapè. Apa li pa vin ouvè li. Li de kot pou vini. W ap ouvè l. W ap ouvè l. Fè m pèdi travay mwen. Oh, e w tounen? M panse w pa t tounen wi. Non, m pa tounen. M pa tounen pou sa w konnen an non. M pa tounen pou sa w konnen an paske e ou fè m pèdi travay mwen, si w pa t nan bagay kidnapin sa avè m, travay mwen pa t ap janm pèdi travay mwen. Travay m bezwen la kounye a. Ou pa anpil ou a, antre. Ou e deyò, m bezwen travay la e deyò l ye. Non, mwen menm, ou ka panse m vin la pou e bagay lajenès m vin regle, e pa bagay lajenès m vin regle la. Mwen menm, poukisa ou fè sa la menm? Bagay sa, poukisa ou fè sa la? Sa se yon krim li ye. Ou pa imajine w, sèl ti travay la m te genyen epi m te peye kay mwen. Mwen m achte bagay pou tifi mwen, m a ti frè m nan manje. Donk pou di m kisa w fè pou mwen, hein madanm? Di m kisa w ap fè pou mwen, paske travay sa, se yon travay m te gen anpil tan ladan l. E m te gentan konn fè l byen. Men mwen m fè tout travay. M fè tout travay. Ki travay konsa ou pa fè? M ka, m konn lave veso. M te etidye sa Ayiti, m gon diplòm an lave veso. Oh! Aprè sa? Kòman w gen diplòm nan? Oh, m t ap travay nan otèl la, wi, si w nan otèl, wi. Si w nan otèl, wi, si w pa gen papye, yo p ap pran w. Lè fini mwen, m konn fè netwayaj. M konn lave, m konn fè netwayaj. Ou wè ka, m konn fè manje. Ou si w bezwen travay, sa vle di? Oh wi, bon, pou m ka peye kay mwen. Men si w t ap ban m travay la, m t ap di w e dòmi leve pou w ta ban mwen. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Dòmi leve paske ti frè m nan, li gen yon moun ki fèt la, desann pa ka ale. E yon chanm nou te genyen pou nou de. Bon, sa vle di, w ap bay tèt ou pwoblèm piske mesye a revoke w nan travay la. Ou wè mesye sa respekte w? Ebyen. E yè m, e yè m vin wè vre. E sa k pase yè a m vin wè vre ke mesye sa, m pa t janm ap travay avè l. Mesye sa pa moun. E ou menm ki vin fè m wè sa. Men si w pa t kidnape m, sa pa t ap rive jiske la paske moto l t ap gentan nan men l. Moto l t ap gentan nan men l. Aktyèlman la gon tifi l ap chèche tou, tifi la ale. Li tèlman fè move jan a tifi a. Tifi a pa vle, li pa vle tifi a renmen. E ou konnen timoun sa yo depi yo nan laj pou yo renmen, ou pa kite yo renmen, yo prale, yo gen san dominiken, yo gen san yo cho. Menm pwòp pitit li, ou wè l pa ka viv avè l, li pa bezwen pou l pran yon etranje. Wi. Antouka, ou pa bezwen enkyete w, m ap ba w travay. Ebyen oke. Amor! Bébé! Vin manje. Oh. Mwen kontan manje cheri. M ap vini. Ok. Ki manje w fè la bébé? Shit, vin fè ti bo pwoche. Kòman w fè konnen m renmen tomat bébé? Bon, anfen, m pa vle di mesye anyen. Vin chita avè m non. Non, m pa gen silvouplè. Ah ok cheri. Mèsi bébé. Cheri. Depi maten m ap veye w, ou poko rele papa w la non. Ah cheri, m te di w ap fè sa. Non bébé, fò w rele l. Ou wè m p ap manje si w pa rele l. Ebyen ok, kounye a ou vle m al fè sa? Al pran telefòn nan rele l cheri, m ap tann ou. Dakò. M tonbe nan bwè pa fòs kounye a. An kot Katelin ye, depi yè Katelin soti, m pa konn kote l ye. M pa konn kote Katelin ye. Anfen, li k konnen. Ou fini cheri? Rele papa w la non bébé. Katelin ap rele. Alo? Katelin, kote w fout ye depi yè w soti, m bezwen soti, m bezwen soti, ou pa menm antre nan biznis lan, m pa konn kote w ye. Kote w ye konsa? Mwen byen wi. E pa sa m mande w, m mande w kote w fout ye, di m kote w ye. Ou kay manmi. Bon m konnen m te fout rele manman w, m mande l pou li di m ou pa lòt bò a. Sa k gen la cheri? Wè, li fèmen, li fèmen. Ah, antouka, depi li konnen w byen cheri, se sa ki enpòtan. W ap manje avè m bebe? Non bebe, m pa vle. Ou si? Fò w manje cheri. M pa vle, sa fè m pa kontan. Pa fè kò kontan talè bebe. E vre? M konn sa w renmen. Ok, ok, m al pran yon bagay pou ou, restoran? Pran mwen non cheri, silteplè. Dakò cheri. Karantèn. Wi, wi, wi. Pran vè mwen cheri, silteplè. W ap bwè avè m tou? Non cheri, m pa kontan. Ban m sa. Tomat sa. E ou pa gen vè nan kay la, bebe? Ah cheri, deja m ta sou yon kay, sa m fè vè a bebe? Depi gen de gode la, men m ka pèdi. Ebyen ok cheri, aprè karantèn nan m ap achte pou ou, tande. Mesye, gade m damou fanm nan. Baby, w ap vin gate m la non. Menm yon ti tomat pa pran cheri. Ban m yon ti fig pito. Yon ti fig? Ah baby, tout sa w vle baby. Mezanmi. Ebyen, e Ebyen sa vle di la travay pa m yo, depi m fè travay mwen byen m pap janm gen pwoblèm. Kareman. Ann antre. E pou n al kòmanse travay? A wi. A kondisyon travay m pral ba ou a se yon etire lapli. Sa vle di, si w fè l byen, m ap ba w 3 fwa lavalè sa m t ap ba ou a. Oh! An, depi m fè travay la byen, w ap ban m 3 fwa la fwa plis? Wi. Ebyen, m ap ka fè l. Ou si ke w ap ka fè l? Wi, m panse m ap ka fè l. Ok. M ap fè l. E yon bagay m ta pral di w e m bliye. An, ebyen, lè w sonje w a di m wi. Ebyen ok. Men, ou wè travay sa? Se travay pou karantèn nan li ye. Ou wè si w fè l byen, w ap ret travay nèt ale. Pandan tout karantèn nan m ap gen, m ap gen djòb. Wi. Ebyen, m pa konn se, depi l pa difisil. Non, li pa difisil. Depi bagay la pa gen enfòmatik ladan l, m ka fè l. W ap ka fè l. Ebyen, ann ale. Ann ale, madam. Se sa. Kisa w ap fè jodi a, cheri? Ma chérie, mwen met yon ti pwa nan dife, m fè yon ti manje pou ou. Ou pral fè manje? Aprè sa m te anvi di a. Bebe, epi w ap fè m fat non. An, ou pral yon ti alonj lan? E karantèn nan fè m fè tèt mwen m pa janm genyen, mwen lèd baby boy. Monchè, m pa t gentan wè si tèt la lèd non cheri, tèlman m renmen madanm mwen. M pa wè si w lèd non. Tèlman w renmen m ou pa t gentan wè si l te lèd? Non. Men ki bwa w retire l cheri? M pa konnen afè karantèn sa pa gen anyen pou vre non. Menm sa nou pa ka jwenn. N ap pran lari cheri, depi gon kote kouvè. Ou pa konn tenyen? M tenyen men lòt bagay yo. M konn sa. Vini non. Kòm si w te pè chanm sa. Sa w gen la? Ou pa janm pap pou ou menm. E nan chanm nan, e nan chanm, e nan chanm mwen an pou m fè travay? Oubyen an douch lan pou m netwaye? Bon èske m te di w sa pou w te fè deja? Hein? Ou toujou fè sa w menm? Mwen antre nan chanm nan, m te gen move eksperyans nan chanm sa deja. Ou toujou pè chanm sa w menm. Li pa gen dyab ladan l non. E ban m pen nan. M gentan wè tout sa m pral fè nan douch. M gentan wè kòman m pral netwaye douch la pou ou la. Woy! M pa t bon pou te netwaye douch. Ok. Ok. Pou kòmanse bon m avan.